pa tout bagay pou oblije se yon moun k ap di w oubyen se yon bagay ki pou te ekri mete la. Èv te gentan twonpe Adan depi avan li te manje pòm nan. Ale di yon moun pou ki di w sa, mwen pou ki vin di w sa, ale di ou pa pran egzanp la sou nou menm fanm. Nou pa wè jan n ap twonpe mesye yo. Kòman? Kòman? Mwen. Mezanmi, montre m non sal de klas. Antanke timoun mwen menm, m ap byen gade m. E montre nèg a bab yo, kote yo te ye? Kòman? Kòman? Mwen. Ou wè jan m ap gade la, maryaj pa ka fè, lòt ti relasyon pa ka fè anba anba. E pa nou, e pa fwèt an nou tou, se mond lan. Kòman? Kòman? Mwen. Semèn sa m wè vwazin nan ban m gwo bòl manje, gwo kis poul ladan. Se pa abitid pou mwa ok te pase a. I konnen mwa desanm apre i rive, mare apre i vini. Pou m pa di sa i ban m yo, enben kon vwazen an vini, vwazen an twò bon moun. M ap di tout moun m konn wè k antre la. Kòman? Kòman? Mwen. Si yon moun wè vwazin nan, l a panse vwazin nan te gen yon gwo maladi ki pase sou li wi. Y a panse kòmsi maladi fredi, bagay sa yo. Sèl zo dan vwazin nan k rete nan kriye pou gason. Epi gason yo pa menm ke nèy menm non. Pran l ap kwafè a moun yo wi. Kòman? Kòman? Mwen. Wi imajine w la. Nan ti dènyè minit sa yo la, kounye w pa chache yon vye moun w mete nan lestomak w pou mwa desanm lan. Enben ou p ap soti. W ap pran plezi. Kòman? Kòman? Mwen. M ap imajine moun yo, mwen kounye a ka fè gen matirite lòt semèn. Epi sa kay pi bèl la, may gon timoun ankò. Yay! Pa wè matirite a non. Kòman? Kòman? Mwen. Mezanmi moun yo, mwen se premye fwa m konnen nan vi an, premye fwa m konnen sa k rele peryòd, yo di m se peryòd li rele pou mwa a. M resi wè y, mwen m panse y pa la wi. E ou wè ke nò la deja madanm. Kòman? Kòman? Mwen. Fanm Okap ou wè la, menm si yo ta tande mara yo ap twonpe yo, depi yo konnen mari a gen kòb, nan twa mara wo y ap dòmi. Kòman? Kòman? Mwen. Men ni manman, depi mwa desanm nan pral rive la, paran yo, tout moun ki fè kè, kòmanse kenbe kè an nou. Wè sa m ap di nou an, kòmanse kenbe, depi w wè 23 desanm rive, ou pa wè pito la, tann ni premye janvye madanm. Kòman? Kòman? Mwen. Tiktokè yo, tiktokèz yo, wè videyo sa m fè l pou nou. M swete chak grenn paran k ap gad videyo sa, n ap pran l, n ap pataje l, n ap repibliye videyo a guys. Epi n ap fè yon grenn kòmantè ki pozitif. Yon elèv lekòl, ou s on tiktokè, ou s on tiktokèz, m priye w an gras, ann pran ti moman lekòl la pou n pran o serye. An nou pran ti èdtan n ap bay pou lekòl la, ke se nou menm ki pral krèm peyi a, jan ke yo di la, se nou menm ki pral prezidan, prezidant peyi a, se nou menm ki pral gwo jij, gwo avoka. Ebyen, ann pran sa a kè. Nan ti moman lekòl la, mezanmi, ann met telefòn nou de kote. Ann met kamera yo de kote. M konnen nou gon pakèt kamera kache nan chak sal de klas, chak moun ki gon telefòn, s on kamera kache l ye. Silvouplè, ann met telefòn yo de kote, an nou pran ki ti sa y ap bay nou an pou n mete l nan tèt nou. Ann mete l nan sèvo nou, pou pi devan, li ka itil mwen, itil pitit mwen, itil pitit pitit mwen gen pou vini sou tè a. Menm lè n konnen li ka la tou, nou konprann? Gen lè m p ap serye. Bonswa. Amande, m ap mande w ti Pikachu la. Woy! E de chantè pa. Amande, m ap mande w ti Pikachu la. Ou gen anpil Pikachu anndan sa wi. Ban m gade yon ti Pikachu non. Woy! E de chantè pale. Yon ti grenn, yon ti grenn Pikachu. Ya wa wa bezwen ban m de. Lè w ban m yon grenn, ou fè m gade yon grenn. Ou pa pran anyen? Ou pa konn gade yon sèl ti. Woy! E de chantè pale. M gentan santi, m gentan pran, m gentan pran gou. Menm lè m poko goute, m gentan pran gou. Mèsi. Ay, si mwen rele Isaac, mesye marye. E de chantè pale. Malo. Se pa kou non. Pa kou. Kenbe fout telefòn nan. Kenbe la. Malo. Kenbe la. Nou kòmande m pa kouri. Se sa mache sa. Mwen kòmsi. Ale monchè, ale. Koni, koni, mi banm sigarèt pou ta, m pa. Ou pa nèt, se sa. Kèt manman. Quelle humiliation! Quelle humiliation!